Ann nou aprann anglè avèk Vena sou venaviv.com. Nou prale sou sit lan www.venaviv.com. Nou prale sou tab leson an. Nou prale sou English Level 1, epi n ap desann sou Anglè nimewo 4, leson nimewo 4. Leson nimewo 4 pale de comments. Nan leson nou oparavan, nou wè kòman ke nou striktire yon fraz lè nou mete sijè an, nou mete vèb la nan tan ke l dwe ye, apre nou mete objektif lan. Men yon fraz kòmand on ti jan diferan. A command sentence, a command phrase, li kòmanse pa petèt vèb lan nan fòm orijinal li, sa vle di nou pa bezwen konjige vèb lan, li rete nan fòm ke li vini an, epi nou ajoute objè an. Premye fraz ke nou genyen se listen up. Vèb, listen, up, objektif. Ankò, nou ka itilize yon command sentence lè ke nou mete le verbe être, ki se to be. Nou mete mo an menm, be, epi nou ajoute yon adjektif ansanm avèk li. Example. Egzanp. Be nice. Be nice. Soyez gentil. Nou ka itilize yon command fraz ankò, yon fraz command. Se lè ke nou mete yon kontraksyon. Kontraksyon se do not oubyen don't ansanm avèk yon vèb. Don't forget. Pa bliye. Nan yon fraz kòmand, li otomatikman se tankou se yon kòmandman ke w ap bay yon moun. Sijè a, se moun nan w ap pale ansanm avèk li. Mèt di sijè a, se you. You don't forget. Si m di w pa bliye, otomatikman se avèk yon moun m ap pale, se avè w m ap pale, se la deuxième personne, la deuxième personne du singulier, se avè w m ap pale, ou menm. So, ann nou eseye pratike kèk fraz oubyen kèk fraz ke nou itilize yon command fwa. Egzanp. Raise your hand. Leve men w. Raise your hand. Call a doctor. Rele yon doktè pou mwen. Call a doctor. Leave now. Soti kounye an. Vèb, soti, kounye an, objè. Practice this sentence. Pratike fraz sa. Practice this sentence. Finish your homework. Finish your homework. Fini devwa ou. Finish your homework. Come with me. Vini ansanm avèk mwen. Come with me. Go with her. Ale ansanm avèk li. Go with her. Come, vini avè m. Go, ale avèk li. Drink this juice. Drink. Bwè sa, bwè kafe, bwè ji sa. Drink this juice. Help your mother. Ede manman w. Help your mother. Sa ye lè w ap itilize vèb lan ansanm avèk objektif lan. Ann nou itilize vèb être, be, ansanm avèk yon adjektif. Be happy. Sa di soyez heureuse. Be happy. Fè kè w kontan. Be happy. Be nice. Soyez gentil. Be nice. Be careful. Sa anpil moun konnen. Fè atansyon. Be careful. Mentnan, ann nou eseye itilize ansanm avèk kontraksyon. Kontraksyon, do not, pa. Don't cry. Pa kriye. Don't cry. Don't look at him. Pa gade l. Don't look at him. Don't be sad. Piga w tris. Don't be sad. Lè w ap mete vèb la ansanm avèk yon, lè w ap mete kontraksyon an don't ansanm avèk yon vèb, ou jis mete don't cry. Men si w ap mete kontraksyon an, le verbe être, avèk adjektif lan, ou di don't be sad. Piga w tris. Don't be sad. Don't be mad. Don't be upset. Sa se ou mete vèb kontraksyon don't oubyen do not, vèb be, être, avèk adjektif lan. Sad, happy. Ok? Work hard every day. Travay di chak jou. Work hard every day. Call me tomorrow. Rele m demen si Dye ve. Call me tomorrow. Use my phone. Itilize telefòn mwen an. Use my phone. Help your sister. Ede sè w. Help your sister. Read this book. Li liv sa. Sa se lè w ap bay yon moun yon kòmandman. Kòmanse pa, swa w kòmanse pa vèb lan, nan fòm orijinal ke l vini an, apre w mete objektif lan, swa si se avèk adjektif, ou mete vèb, ou mete le verbe être, be, epi ou mete adjektif ou apre. Si se avèk yon kontraksyon, ou mete kontraksyon an, don't, ou do not, se menm bagay, don't, do not, epi ou mete objektif lan, don't cry, si se yon vèb, ou mete vèb lan, don't cry, si se yon adjektif, ou mete don't, epi ou mete be sad, don't be sad, don't be happy, ou ka di sa yo tou. Si ou ale nan leson an, m ankouraje nou toujou pou nou antre nan leson an, eseye fè egzèsis yo ansanm, eseye aprann vokabilè, mo yo, dekwa pou li ka pi fasil pou nou fòme fraz yo. Ok? Non mwen se Vena de venaviv.com.